Bonjou, bonswa tout fanatik DMIX TV, kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou malgre pwoblèm, difikilte, ensekirite n ap rankontre nan dènye tan yo, men Bondye fè nou gras, nou la n ap lite anba mechan yo wi, e n ap lite paske sitou Granmèt la jan kenbe nou an la, jan l kenbe dènye dimansyon an la, si se pa Bondye, nou t ap pèdi aktè nou an, nou t ap pèdi dènye dimansyon k ap fè nou, k ap mete plezi sou nou. Ebyen nouvèl la gaye, foto lage, videyo lage kote ke dènye dimansyon manke mouri si se pa Granmèt la. Yon dènye ti fil ki manke pete pou l ale men e Granmèt la fò. Li di dènye, sa se poko lè pa w, sa poze w zanmi, fòk ou viv e ou la pou 2080, konpoze. Jiska 2100 menm, pou pa janm konnen. Ebyen m pral pote tout enfo sa yo pou nou jodi a la pou m moutre nou e kote dènye dimansyon sòti e pou l rive la. Gen moun ki panse se aksidan, machin, moto, non. Ebyen swiv videyo sa. Pa bliye like videyo a e kòmante nan fen videyo a, pataje l tout kote, abòne. Epi nou pral konnen tout detay, m ap pote tout enfo pou nou nèt de sa k pase dènye dimansyon ki se atis pa nou an. Tout fanatik DMIX TV yo, e mezanmi m pral pote bon jan enfo a pou nou de sa k rive dènye dimansyon an. Ebyen maten m resevwa yon mesaj e kote ke dènye dimansyon voye kèlke foto ban mwen e figi kraze, bagay malè m pa vrèman ka gade bagay sa pou jan m wè e jan l prezante a. E dènye fè m konnen ke 18 novanm Aksidan an pase, misye manke mouri. Li di misye se pa granmèt la frè m ou konnen m gen lafwa, m son kwayan. Lè m poko rive, e m konnen m son nèg ki kwè nan lapriyè l, nou manke pèdi aktè nou an. Men se mesaj sa misye ban mwen, misye di frè m, e 18 novanm frè m manke ale. E lè m wè foto yo, m oblije ap mande, kisa k pase, èske se aksidan moto, machin? Èske nou pral konn sa dènye dimansyon pral di m? Nou pral sezi. Ou ap sezi, eskize m, se pa fòt mwen. Men ou oblije sezi. Ou konnen la, jodi a la nan videyo sa, ou pral aprann ke dènye dimansyon sot nan twazyèm etaj li tonbe atè. Kèt, ou pap kwè. Waw, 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 waw. Dènye dimansyon soti nan twazyèm etaj, li glise atè. An, si se pa Bondye, lapriyè, lè l ki poko rive. Misye, nan twazyèm etaj, kay Ayiti, nou konn jan kay Ayiti ye, yo fè yo kòman yo ye. Twazyèm etaj. Èske nou konprann? Sa vle di ke se yon bagay tèt chaje nèt. E m pral eseye kite kèlke videyo pou nou ka wè, pou m ka pote nou, pote ba nou plis, pou m ka ba nou plis detay. E ti pale m te fè a misye, kesyon m te poze l. Bon, m kite nou wè videyo, kèlke foto. Aprè sa, m garanti nou, m pral fè ti pale ansanm avè nou, pou m esplike nou plis e koze sou kesyon aksidan dènye dimansyon an, ki sòti nan twazyèm etaj, ki plonje anba, e gras Bondye ki la. Ann gade videyo ansanm avè m. Silvouplè. M pa pran non baz. Non. Rele, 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 rele Mario. Atis la soti lwen pou l rive la. Men konsa atis la soti. Apre, apre. Bon, pa ouvè l, pa ouvè l, ou konnen w pa vle wè ladan. Ti kousin. T ap met sa ti sou mwen. Wi, Jezi bon bagay li, wi. Jezi bon bagay, wi. Mèsi Bondye sèl sa. Wi. Pou jan mwen tèlman wi. Jezi ka fè anpil bagay, wi. Tèlman la dènye dimansyon lopital. Wi. M espere, m espere nou gade videyo a, videyo dènye yo, jan dènye reprezante a. E si se pat Bondye, nou t ap pèdi dènye dimansyon, nou t ap pèdi aktè nou an, aktè ki met plezi sou nou an, e ki fè nou ri an. E men, etan done ke dènye kwè nan lapriyè, l se nèg ki priye anpil, ebyen, Bondye gade lavi misye, l di w poko ka ale dènye, ou la pou 2000, e jiska 3000 menm, ou poko ka ale, fon poze la. Ou konprann? Epi dènye poze l la, ou konprann? E m ap fè efò pou m vin avèk plis detay pou nou, antre nan konvèsasyon avèk dènye, pou mande kòman aksidan an fè fèt, paske m ta renmen konnen, èske se pandan dènye ap mache, sa k pase, èske se sou yon balkon? Paske tout moun ta renmen konnen. Wi, ou sòti nan twazyèm etaj, ou di nou, ou tonbe anba. Men kòman? Kòman ou fè sòti nan twazyèm etaj la? Sa k pase? Èske ou t ap kouri dèyè, ou t ap fè lago? E ou te chita, ou t ap dòmi sou yon balkon anlè a, ou vide? M pa ka konprann kòman l tonbe, sou fas. Èske se sou do sa t rive? Kòman analiz yo ye? Mwen, èske pa gen zo nan... Tout enfo sa yo nou pran fò nou konnen. Èske se figi a ki plis fraktire? Ak anpil lòt bagay ankò. Paske nou manke pèdi atis nou an, fòk nou konnen tout enfo sa yo. M pral fè efò pou m antre avèk dènye, m espere nan yon lòt videyo, m ap ba nou plis detay de sa k ap pase a, sa k rive dènye dimansyon ki se atis pa nou an. Kote ke dènye li menm tonbe anba. E se yon aktè ke m renmen anpil, e ke m konn ting ting tou pou l travay, m toujou di e misye sa ke ou kapab menn, ou kapab travay, ou kapab travay gen bagay ou ka fè, e fòk ou fè yo. E m konn goumen avèk misye anpil, e fòk nou kenbe misye nan lapriyè nou, jan nou kapab. Ou menm ki se zanmi e dènye, ki konn pale avè l, pa neglije antre an kontak ansanm avè l, e pou kenbe l jan w kapab pale ansanm avè l, e ankouraje l, paske nan moman li ye, li nan moman difisil. Ou menm ki se yon aktè m pa konnen, dènye kann jwe pou ou, eseye lonje men ba li, e pale ansanm avè l paske li nan moman difisil, se nou menm pou ki monte moral li, se nou menm pou ki demontre l lavi pa fini, tout sa yo ka pase, paske bagay la vrèman di, e sitou anpil kòb pral depanse la, e si tout fwa m panse li ta jwenn yon èd, li t ap vrèman bon pou li, sa m panse paske e sa grav. Se aktè pa m, se aktè pa nou, fòk nou ankouraje misye. Jan m di nou an, m ap fè efò pou m pote plis enfo ba nou de jan bagay sa pase a, kòman dènye fè tonbe, ki fason l al tonbe la, sa k rive, kote l te ye, sa l t ap fè. Nou konprann? Men gras Bondye, Bondye ki pi fò li menm, li fè travay li jan l kapab, e misye pa gen anyen. E kòmsi li pa twò grav ke sa. Nou konprann? Li pa twò grav ke sa paske ou imajine yon moun di w li sòti nan twazyèm etaj li tonbe anba, ak kisa w kalkile ponyèt pye kase. Misye te ka gen tou lè de pye l ki kase, de bwèt li te ka menm kase menm. Èske nou konprann nan sa m di nou an? Men se la m ap di nou Bondye gran li menm, e misye li menm pa gen anyen. Jan l ye a kòmsi l pa gen anyen. Se Bondye fè travay li jan l kapab. Depi se pa lè pa w ki rive, e Bondye ap epanye w. Men se sa k rive dènye la li menm. Ok? E m renmen nou anpil menm jan m konnen nou tout tou. Nou renmen m pa bliye like videyo a, kòmante, pataje tout kote. Se te Dèmi ak ansanm avè nou, m ap fè efò pou m pote plis enfo pou nou.